Prezident Jovenel Moïse pa se prezident Louis Abinadel yon souflet Mezi Machouel. Hmm, pou jenèk sa yo te zami, ou kouè prezident Jovenel ta fon bagay kon sa? Me, menan matmazèlze, mensyo, gon bagay pou soulinye, debi apre yon bon boutan apre diskou prezident Louis Abinadel lè kel ke ta prete seman an takè prezident Republik Dominikèn, ebyen, eh diskou sa a chanje. Donk, jounè jodi ya, Li difisil ou pou prezident sa pale bien de peyi d'Haïti? Ha! Farine nan semble pa vin nan mèm sak anko. Mè, mèdan matmwazèl zè mèsyè, si tout prezident peyi d'Haïti te gen mèm ogey yè mè jovnel te gen yè, nou patab la non? nou, nou dek a fe gro pa an avan. Ebyen, mèdan matmwazèl zè mèsyè, prezident Louis Abinadel deside koupe fache ou biye joun dek apab dil make peyi d'Haïti di E napre aple nou denye man la, li sot tombe an espay, ebyen, eh ki sal deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. Ebyen, eh ki etansyon, prezident Louis Abinadel te genye de tèt li pou peyi d'Haïti, jojou pa baye pase, ebyen, eh son kèsyon de kouran. Prezident Louis Abinadel deside von peyi d'Haïti kouran. Ebyen, eh pran kouran nan menyon lot peyi, pa genyon okèn problem nan sa, mèdam matmoazèl zè mèsyou. Mè, atansyon! An reflechi sou sek dizan ki konsekans sa ka genye sou peyi da iti. E non se nan sa tou fon kon ne vre intansyon prezident Louis Abinadel. De tout fason, rale ti ches ba ou chita konfortableman, bral ba ou tripotay sa yo nan ponti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, koumanouye. Ankoyon lot fwa, mabdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videwa, sa fe nou plezi, anpil anpil. En Ankon yon si lot fwa sou fek tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Se zanmi pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti konti yer, konti sa se te ti ou an san fon. Reponslan se bag, anpil fanatik te pren san yo prentan yo komante, sa te fe nou plezi, anpil anpil. Nou fon konti ou genye, medan matmoazelze mensyye, map soti, mwen pase nou la kou, Mwen wè tout moun a genou. Nan yuijou apre lè mwen retounè, mwen jwen tout moun kapè doat. Pa ezite ki te ripons. Polan nan komante la, sa fè nou plezi. Opin apil. Mèdan matmoazèl se mèsyè, ebi, a grand etounman. Prezident Louis Abinadel debake an espay el mèm deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. San pa bli, el ite deja pran. li de deja pren yon desisyon kote l pral konstou yon gwo miray pou li separe Haiti ansam avek Republik Dominiken. Kom nou konen, depi le prezident Jovenel Moïse li men, li monte sou pouvoi, li toujou ap chante elektrisite elektrisite, e pi a kran detonman, e et bien, prezident Louis Abinadel rele li ditokay komon il a. Eske tout bagay an fom, mouche, mou gondil pou ki tre tre interesan, Epi prezident Jovenel Moïse avèk pleziman del, epi an palè di m ki so, so genan dja koutou pou peyim nan. Epi, prezident Louis Sabina del di, an kouti kouran ou m gen pou ou la, ki so apansè de sa. Epi, se depile sa, epi... Prezident Louis Sabinadel, depi nan diskou li, bagay li te toude etet li mel pot kola gel, li ta planifiye kouran pou peyi da iti. Donk, ebyen, eh jovenel menm ki son ti gason ki pa manj an enfret, li di konsa, non monshe, bagay la pak a fet konsa. Donk, Louis Sabinadel se ton selman lta ton pou jovenel jos meteti veya apouve epi sotan deya li konekte deti filyo sou fontiya kraw epi sotan deya kouran distribyen nan peyi da iti. Me, menan matmansel se mensyo, eske nou sonje le prezident peyi da Haiti a li menm, li tal renkontre ansam avek sekretèr d'Etat Amerikè an Republik Dominikèn. Jovenalte vreman fache pwiske li pat d'akon ansam avek a key la Republik Dominikèn te bali. Ebyen, eh menan matmansel se mensyo, la lui Sabina Adelfine Rile Jojo li prezant tel proje ya, li zil non, bagay kon sa pap kafet e pi sotan de ya, bagay la gate. Ebyen, eh kon ya la... Prezident Jovenel Moïse propose yon yon bagay. Li di kon sa, sel fason pou ke peyi d'Haïti li mem ka pren kouran nanme Republik Dominikèn fok ke gwen chanj. Kom mwen mem lakay mwen gen apil van, map van nou 2000 MW e kouran van. E pi, Republik Dominikèn mem an wotou a bay peyi d'Haïti 850 MW. Konya la, Sabi Nadel di, en eh, en, eh, bagay la pap ka fet kon sa. Ebyen, eh Jojo di, sil si pa ka fet kon sa, pa panse mbral pran kouran nan men ou vin distribye nan peyi da Haiti. Men, menan matman salize men su, eske goun problem nan dosye kouran nou? Men, fok nou konen ki etansyon monsie Louis Abinadel nan dosye bay Haiti kouran? E, fon kou pran tou etansyon sa papiti ditou? Pwiske se yon bagay, depi nan tan avan yo, depi anvan nou pran independans, e ka bat, e nou toujou a bat, e kounya la, se Republik Dominiken, ka batay pou sa arive fet. Me sak fe sa pat fet depi nan tan pase yo, se a koz e kompetans dirijan nou yo. Po kompran binye ki intasyon prezident Louis Abinadel nan dosye bay Haiti kouan, fok ke nou remonte l'istwa pou nan l'gade ki sak te pase. N ap toune an, an janvye 1801, ebyen eh sa k te pase, gen yon total de 4500 gason sou lod Paul Louverture, ki te fre tou sen Louverture, nan rive nan vil Santo Domingo. Al epok, se te don wakin ki tap dirije, ou bien jen te kapap dil ki tap gouvene pati lès la. Nan gen rive, yon mette prinsip derya, ebyen eh nan fe mwa, mèdam matmwazèl zè mèsyè, sa k ta pral pase, ebyen eh pati. Tousen lou veti ou genyen kle sen domen nan dep la men koun ya misye se sel kok chante sou tout il la. Me sak pral pase misye, li pap ge tan a rye fe tou de peyi sayo feyon sel. Koz... Nou konen, yo pral arete Kristof depotel an Frans, ebyen donk li vin perdi pati oksidental la. Sa se yon. An fevriye 1805, sou lo djanjak de Saline, apre le depandans, general Henry Kristof envaye Republik Dominiken. nan kade kampaye de lès. Tentatif sa e chouè suite avèk yon rime ki fè kwen fòs fransè a sou wout pou atake Haiti pou fè nou retounè nan l'esklavaj. Rapidman, ebyen sotande ya, Christophe la me a halte bil di volte fòs Haout ep yo kase tete toune, yo pren direksyon peyi da Haiti pou vin batay, ebi sak pase negyo pat kon dezyen plan pou kite yon ekip solda sou sol dominikenyan, yon fason pou ke batay la ka toujou kontinyen, e non selman sa tou pou yo retounen na Haiti pou yo vin wè sak pase, si bagan yon, e, ebi sak tap fet la, tap kal kontinyen fet, pas yo tap Jos Prenchevalio, e retounen nan lè san kon. Donk sa fet dezyen fwa, misyon an echouen. Nap tombe an 1822 sou prezident Boaie, e ebyen tout il la li men vin fè an sel, li vin okype pa Boaie. Dok nou fè 22 an e ap okype tout zon sa ap. Men malerezman, mi siye pa arrive unifiye de pep sa yo de manye dirab, en 1844, Republik Dominikèn li mem li reklame edependans li. Se depi mouman sa, yo devlope yon sentimen anti-haisyen e yo ignore sa ki te pase nan tan pase yo. En 1849, sou prezident Soulouk, pou retabli unifikasyon an, Soulouk delege yon total de 15 000 gason voye nan lès. La meyan te preske fin genye batay la. Me le nouvel sa arive joen yo, yo te oblige kraze kite sa. Ki nouvel? Ebyen, moun pato pres li mem, ta fe pres yo sou sou louk. Yo pat da kwa pou ke de peyi sa yo te feyon sel. Donk nou kapap kompren, medan, makmoazelze, mesye, se depi biye bien lontan, moun pato pres patro. Bon, moun pa se sa. Nous sommes capables de comprendre. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, en 2019, eh bien, République dominicaine a sorti son Notre ça, c'est qui ça? C'est construire un mirage entre pays d'Haïti ensemble avec République dominicaine pou pour être de séparer, pour être de sécuriser les gens et les îles. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, et eh nous avons changé le droit tout qui écrit sous cause des frontières pour que la République dominicaine ne même de pas des pays d'Haïti à la ville. les décidé et eh, Konstuyon miray paske si nou ge fontye, eh, fok yo man dem. Fwa ko ou pose m kesyon, mande ma vi m soumira y sa ki bral konstuya, pou sim da kwa sim ba da kwa paske goun loa ki te ekri, ge de akor ki te siyen sou dosye sa, e bi Republik Dominikène chwazi viole, yo chwazi pa respekte, akor ki te siyen an janvye 1929 la, an fevriye 1935, ak mas 1936. Donk nou kapap kompren, dirijan a y se yo pa jam ge kapasite pou genye yon bon jesyon sou fontye teres ak mari 이 뿌요 kontrole e proteje tout entere periya pou ke otorite sinomen yo kapab respekte a konsa ki te sinyen depi nan l'ane anvan yo. Me malerezman, yo kraze la meday ti, yo remplace sel pa la polis, dirijan nou gen yo pa jam pale de bagay konsa, nou tout vin plonge nan yo ignorans ki pote ampil avantaj pou Republik Dominiken. Donk, menan matmazel zemesye, sak vin pase sou tout de il sa yo, chak peb jere ti bout ter selon ide bien que construit entre Haïti et République dominicaine, premier mon qui a perdu plus la République dominicaine, puisque nous connaît tout petit côté, sa les Haïtiens, il faut filer rentrer, ils chercher la vie, ils vont aller travailler, non seulement ça, tout vont aller acheter ça que l'État haïtien lui-même interdit pour venir vendre en Haïti, et bien nous toujours pas sans à pour nous l'acheter, pour nous vendre quand même. Donc, immédiatement, le costume est là pour de et bon, il y a un très mal passé, il y a bon, il y a un amet, a pédinal. Donc, capable y a à 5 entrées. Donc, tout l'autre côté, il a obligé de boucher tout. Et là, on finit de boucher. Donc, quand il y a des marchandises, il par semaine. a pas qu'à vendre de De toute façon, c'est au prendre la décision. quitter au Montemio. Bien que nous-mêmes, tout en pile, nous prenons le souffle parce que j'ai mangé des contre Les sats, on a pris la responsabilité pour nous planter la terre pour que nous cherchions à manger, mettre la caille, nous. Parce que, mesdames, mademoiselles et messieurs, qu'on pour nous comprendre. comment on peut comprendre, on parle parler de développement dans un pays, tandis que la majorité de monde dans pays est pauvre. Immédiatement, on vient dire, nous prenons construire route dans un pays. Ou dans des rails, nous toujours grand Nous toujours grand Mè mè se sak fò wè ke lè yon ton de peyi la china bay republik dominikèn ed, ou wèl ba li bel moto, li ba li bel machin pou la mè pi Haiti, li de ke se yon ton de diri pou nou. Pasè nou toujou grangou, e bie, soman de ya li yo bou, e ba grangou, grangou se diri ou beso yo bou, diri pou wèl manje. E pi, ou pa jèm fon pakita ou pa nago toujou ete. En plas! E bie, mè nan matmazèl zè mèsyè, plan luis abina del gen de tèt li, C'est fait, deux pays et de au vinon seul. Hum! faut comprendre ça sa capacité, hein? Et pas oublier, le président Luis Sabinadel c'est cocotte avec Figaro ensemble avec Dimitri Vaub. Pour qui ça, Dimitri Vaub, courir quitter le pays d'Haïti? Pour dossier courant. Et bien, quand il y a là, Jovenel même qui t'a dit « Oh, et bien, moi, Baili, je pas besoin de faire toute démarche, ça va prendre dans l'autre pays, à chercher l'autre compagne, bon, on prend les chez le voisin. » Et bien, il prend les « just connect » et puis, il s'entend c'est toujours même Dimitri Vaub. » E lan Republik Dominikèn ki bonz an minou Sabin Adel ki toujou mette kouran. Koun ya nou kapap komprenn sa k'pase. Yo tap komanse l kon sa sou preteks ki yo ap voun peyi da iti kouran. Me apre 5-10 an, yo tap jos a, a fe a iti kado kouran. E pi nan fe ti kado, ti kado, ti kado. Komprenn sa jowat yo batize jow. Jounen jow di ya, an pil bagay ke nou pedi nan peyi ya. Se paske nou reme ti kado. E biye, lè lòt nas yo te vini. Komprend bien les autres nations ont été qui t'a préoccupé nous pas qui t'a sous en, so, en Afrique... donc ils ont avec qui ça ils ont avec la croix ils ont avec bible ils ont prier avec nous fermer fer nous genoux et puis nous même nous avons nous béni nous nous avons tandis que nous même tout ça nous ont été ils ont ont pillé

tellement mounio, comme si niveau de spiritualité y'a. Et pourtant, pendant que nous-mêmes n'a fait ça, yo même yo pillé, nous avons volé, nous avons peut-être aller tout ça nous gagner, qui est bon, qui normal, au moins, et si tu as couru, nous te vendre quelques graines pour sauver, pour nous passer un pas cela. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, immédiatement, eh bien, je t'a accepté de connecter un courant ça. Après un petit temps, tu as bon plus. Ils ont continué, et eh bien c'est gardé, gardé. Après 5-10 ans, et eh bien vous, vous le pays d'Haïti, avec République dominicaine, nous foncelle. République dominicaine, elle-même, elle décide d'occuper nous. Nous faisons 22 ans, on va occuper, mais qui ça nous fait dans 22 ans ça Qui progrès qui fait Pas grand-chose qui fait, vrai? Donc, en ce sens, vous-même, l'idéologie, ça a dans la tête, si nous n'avions pas pris de aide. Si nou pa ve, ebyen, nan prant si kom si ti plat manje, nan prant si avantaj, nan pou gade ou bon maten, ebyen, Republik Dominikè nan vaye, nil di, ebyen, Si vous faites ça, nous faisons le blanc, nous faisons tout défoncer. Pas une question de République d'Haïti, République dominicaine, parce que ces territoires sont seuls pays Et puis, déboutons de ça quand même, nous-mêmes qui n'avons pas ça, quand même, on parle plus souffrir, parce que nous-mêmes, nous avons avancé. Et non seulement ça, tout depuis qu'il est pour que les terres m'aient été nous répondons e comme ça. Ce n'est pas aussi facile pour nous. Donc, en ce se sens... Et nous sommes capables de tout ça, pendant un moment, ça, là tant temps, la République Dominicaine a avancé les frontières. Le paquet de choses qui ont construit, c'est sous tes pays d'Haïti qui construit. Donc, à cause que l'armée n'est pas présent, et non seulement ça, tout pas la police qui a contrôlé et protégé et protéger du pays, donc, nous mêmes avancé. Nous avons pris Au matin, nous avons saisi tout le monde qui était habité dans la zone Thomas, dans la zone Ganty, nous avons saisi ce c'est a été pris dans parce que ont a poussé nos plus dans au mer avoyé nous tourner en Afrique et puis eux même pour prendre tout petit si territoire parce que pour dirigeant nous c'est pas cause pays il a réglé ces affaires pas donc en ce sens mesdames mademoiselles et messieurs j'aime dis nous là si ne pas bien ou ca saisi ouais des petits bouts ça yo, yo fermer tout des au faire le fond seul laisse ma qui nous bra le bali Lè sa m pa konè si pral gon nouvo batay pou ke nou kapab repren e indépendans an kon. Piske indépendans nou an, jan ke bagay la ye jounen jodi an, on dire li pase an ba pi el pa util an yen an kon. Paske komon te ka kompran nou fin e indépendans apre son peyon det indépendans, franschman apman de eske se pa manti yo ban nou nan listwa, eske nou te indépendans tout bonvo. Donk, menan matmoazèlze mèsyè, nou kapab kompran ke det desisyon kap pran, E se si nanjou kap vini yo la pabliye fok eleksyon fèt nan peyi ya, si mesye dam kap leve kibralman de edan Republik Dominikennan, wou mè met tou mète yo pre paske wap jwen ti akosa ou mè ti letsa, ekri, luisabina del pap ezite, leve mat lali, rale pap ya di me, siye sa pou mè paske mè ap bezon sa. Nan 5-10 an mè ap bezon sa, paske okonè, jè ti povem kriol la dil, sanjou et yo batize juif. Tanzantan yo banouti bagay, yo banouti ed, banouti ed, banouti ed epi sotan de ya, wap sezi we, ebi ak, de l'indepandas nan, yo shire liyo boule liyo pase lan bapye, drapob leye ouj sowe ka flote ya, si nou pa ve, ebi, ebi, nou ka pa pedin. Mè la, mademoiselles et messieurs, nou konen nou menm pa borisit, nou pala selman pou nou bon news, men nou lak. tout pou nou informe ou pou nou fò komprende sa ki te pase nan tan avan yo e sa ka pase jounen jodi ya, si nou pa pran bie, me ki konsekans sa ka pa genye sou la aveni, paske li kle yon pep ki pa koni stoal kondane pou lou reviv li. Donk pou nou pa reviv, e menm li stoal nou te genye depi bien avan, paske kan menm si ke yo anvaye nou son sot de esklavaj, la piye bie ke nou tou jounen l'esklavaj, me pedi akte de l'independans, Toutes soldat tout grands ancêtres nous qui étaient gourmés fait tout sacrifice ça sa, eux. bien ça après en vain ça pas belle même pour l'histoire en tant que premier peuple noir qui prend indépendance est-ce que nous avons choisi comme si n'a pas pris pas J'en prend responsabilité pour nous pour gérer le pays et puis pour ce qu'on ça nous a mal fini pour ce qu'on ça pou tout l'ot nasyon pral gadan ba nou, ba gala pa pou si fasyn. E se si, sin pa pran bien vre, nou tab goumen depi bien lontan, foun pa ket tentative pou nou arrive fe tout de peyi sa ou fonsel, e bin si se repilik Dominiken nan 21e siyek sa ki vin pral, li pap genye menman ple la, pwiske nan mouman la m ka pap di, pa ge kote ge esklavaj anko. Nous sommes capables de comprendre ça. Donc, de toute façon, merci parce que tu as suivi avec attention et merci pour la fidélité ou la patience. Moi, je suis content de passer informé ou et pour t'écouter l'histoire, ça pour, vous, pour comprendre très bien ce qui s'est passé ce jour et jour, et qui côté, si nous ne prenons pas bien, qui côté, dans qui le nous prenons le puis devant, si nous ne prenons pas responsabilité, nous en charge. Merci et moi, je pour aller ma au nom de Papa Bonje, parce que c'est lui-même celui qui est capable de protéger ou de la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, je croisé dans l'autre vidéo. Au revoir. À la prochaine, nos pam, c'est Foucault. Hey boy, vas-y, molo. Hey